Gon djaz Pòdepè, madam, mesye, ki sot son bèl mizik la, mwen menm, m ap koute mizik lan jodi an. M tèlman renmen mizik lan ke m fon pòs pou m pale nou de li. Donk, si nou tande m te fon pòs, m t ap pale de yon djaz ki rele Friz Pòdepè. M te di ki fon mizik ki rive sou mwen. Enben, mizik lan rele Gade Tann. Kiyès ki pral chante mizik sa? M ap raple nou, nou sonje gen yon chantè Pòdepè ki t al jwe yon bal. Aprè bal la, yo fon yon lapli bal sou misye. Aprè bal la, yo fon yon lapli bal sou misye. Bondye pou misye, misye pa mouri, paske yo te gentan al lopital avè l, jis gen elikoptè ki te vin pran l, l al Mirebalais mwen kwè. Enben, misye sot fon bon tan la, nou pa tande l, paske Friz la se te youn nan djaz Pòdepè ki t ap fè pale de li. Donk, misye tounen avèk djaz li, tounen an se yon mizik misye lage. E mizik misye lage a, m p ap ban nou manti, misye chame m ladan l. Bon, antanke prezidan Etienne la, moun ki soti Pòdepè, ki soti Nòdwès Latòti, donk m panse ke m gen enterè pou m pataje mizik sa avè nou. E m ban nou garanti, ou pa ka melomàn, ou pa ka renmen mizik, pou tande yon djaz ki nan yon depatman Nòdwès ki jous Pòdepè, ki fè yon mizik konsa pou pa felisite l. Ann al koute ansanm, m ap kite nou savoure l, epi nou menm n a di m kisa nou panse, kisa nou wè. Mizik lan rele Gade Tann. Bèl mizik. Djaz lan rele Friz. W ap koute Cho Gogo a. Mwen menm Tonton Bicha m ap di w on grenn bagay, wè Cho Gogo a, li tandab e l gadab. Desten ap mache sou kote n zonbifye. Gade on peyi! Gade on peyi! Antouka, madam, mesye, Gade Tann, se nouvèl chanson, nouvèl videyo de la formation Friz de Port-de-Paix. Antouka, m salye e m salye kouraj avèk volonte ti mesye yo pou yo fè djaz lan. M salye bèl travay sa tou ke yo fè a, paske mwen menm m se yon nèg k ap chèche. Donk, se pa paske m soti Latòti, m se nèg natif natal Latòti, m soti Nòdwès, kote chèf lye depatman sa se Pòdepè. Epi kòmsi pou m ap vann yon bagay ke m twouve ki pa vandab. Donk, l ap nètman enposib pou ke yon djaz Pòdepè ta fè yon mizik konsa, epi pou zòrèy mwen tonbe sou li, zye m tonbe sou videyo a, pou m pa pataje l avèk odyans mwen an. Men gen de bagay tou ke nou fè, ke m pa twouve ki agreyab, piga nou met nan tèt nou ke animatè sa pral pran l pou l vann li. Donk, m fè sa a maintes reprises, lè m tonbe sou yon bon bagay nou fè, m pataje l ansanm avèk odyans mwen an. Kisa m vle di pa la? M vle di ke djaz sa ki rele Friz la, selon mwen menm, nèg yo reyalize yon sipèb chanson, tèks lan byen chapante, chantè a byen chante, solo kibòd lan byen chita, solo gita a byen chita san n to fè koze ladan l. Epi w konn sa m renmen an, se koral yo, se brek yo. Sa vle di, se yon djaz ki nan Nòdwès, k ap koute kijan nèg yo fè mizik, epi ki deside di m pa pral rete paske m nan Nòdwès, epi pou m ofri nenpòtekwa. M ap pran san m, m ap fè yon mizik pou m pwopoze rès mond lan. Enben, se sa nèg yo fè a la. Donk, m ap envite tout moun al koute mizik sa a, Gade Tann, e avèk Friz, mesye bravo. Prezidan an kanpe dèyè nou, mesye, sa a bon. Ou wè mwen menm? Sa a bon. Bravo. Bravo, ti mesye. Oh! Gade yon bagay nèg yo fè, ban m retande l ankò. Gen de mizik ou pa ka tande yon sèl fwa. Ban m retande l. Ann al koute mizik sa ankò avèk Friz. W ap koute Cho Gogo a. Peyi, gade yon peyi. Jenès la fin pati, nou pran konsyans, sèvi lènmi. Jete vyann nan souse zo. Ah, Cliff, tonnè woulèt mwen. Bon, fon ti kanpe. Brother, m p ap ba w manti. Men ban m di w, m konn ap gade Cliff, ban m di nou yon bagay, ban m fon ti kanpe mizik lan. M konn ap gade misye. M ap tande misye k ap chante live. Dayè, misye se youn nan jèn chantè Pòdepè, ban di nan 2, 3 dènyè ane sa yo ki fè anpil pale anpil de li. Dayè, misye se on djaz misye ye a ki se Freeze. M gen kòm lenpresyon se jèn djaz ki plis estratèj ki gen nan depatman. Ban m eksplike sa m di w. Nèg sa yo se de nèg k ap veye on seri de mizik a siksè, ki fè siksè, menm si se pa konpa yo ye, epi w wè nèg yo mete yo sou fòm konpa, y ap jwe yo. M sonje premyè fwa m pral jwenn, ou wè djaz sa, se on mizik ki pa konpa, epi nèg yo transfòme l an konpa, y ap jwe l. Dezyèm mizik yo pral fè m tande, se mizik Kiko Lyrics la, ke Guy Wewe featuring sou li a. Men, kite m di nou, m panse se youn nan bon vèsyon live mizik sa ki disponib. Paske podyab, nèg yo pa t ka chante mizik lan live. Ni Kiko, ni Guy. Men, ou pral tande gen pwoblèm pou verite sa. Oh, nèg yo di Cliff e nèg Latòti. On nèg Latòti ankò wi ki nan djaz la k ap chante la. So Cliff, kisa misye fè? Misye chante mizik Guy Wewe a. Kòman, m di Guy Wewe. Mizik lan pa pou Guy Wewe, se pou li, Kiko Lyrics li ye, Guy Wewe featuring sou li. Epi kounya, misye fè koze avèk mizik sa. Live sa rann misye popilè anpil. Epi, chans pou misye, misye al nan yon djaz ki gen yon jèn gitaris tankou Santo, El Santo. Misye maestro djaz la. Mwen menm m toujou jije gitaris ki jan yo jwe, deksterite yo epi son gita w la. Ou konprann? Se pa paske w yon kote ki rekile, w ap jwe epi pou w ap jwe nenpòt bagay. Kòmsi pou gen yon son tòl. Ou wè gita Santo a, li gen bon son. Bon, m konn ap tande misye, m konn se Pozo k ap jwe. Tèlman misye gen son. Bon, m pa konnen kot misye jwenn lajan pou l achte pedal. Ou konprann mwen? Paske nèg yo konn di yo se pedal yo pa genyen. Ben, Santo jwenn bon pedal la. Ou konprann mwen? So, Santo, se youn nan gitaris nan vil la la ki sonnen byen. Men gen plizyè, paske gen anpil nèg fò, m konnen k ap jwe mizik nan Nòdwès. Men Santo avèk chantè sa k rele Cliff lan, se de jèn ki fè anpil pale de yo nan dènyè ane sa yo. Donk, se pou m di nou Cliff, m te konn tande misye k ap chante live, men m potko janm tande misye k ap sonnen nan estidyo. Sa m ap koute la a, so, sa di m ke se yon chantè, si misye jwenn yon coach ki pou travay avè l, misye ka fè gwo koze. Paske ou konn wè lè chantè a konn ap jwe live kòmsi li lib devan, li fè sa l vle, l konn di. Yonn nan bagay m konn rayi avèk Cliff, Cliff, m pral di w sa pou w fè yon ti jere sa. Se lè Cliff ban m ti tranble a twòp nan fen nòt yo. Ou pa oblije bay tout tranble sa a nan fen nòt yo. M ta renmen w chèche kòmsi depi w chante avèk jistès, epi ou priyorize vwa w, that's it. La a, misye pa ban m ti tranble a. Misye kenbe nòt yo jis. Misye byen frape la a, ou wè misye sonnen byen. Sa vle di se yon jèn chantè, si misye jwenn coach, misye ka fè bagay. Ban m fè nou tande sa m ap di a la. Ou wè ti sa m di a la, sa gen pale anpil wi. Pou bagay mizik, kòman yo rele l la, Kiko a. Ou ka tande koze wi pou sa m di a la, ti sa m di a. W ap koute Cho Gogo a. Ann al koute Cliff pou nou wè sa m ap di a. Misye sonnen byen nan studio. Yeah. Gad on peyi, gad on peyi. Bravo Pòdepè, bravo Cliff, bravo Freeze, bravo Santo. Alo KPS, Italien noir égaré sur le sol des États-Unis. Moi, j'aime les Italiens noirs comme moi, ok? Gogo a. Alo KPS, Italien noir égaré sur le sol des États-Unis. Moi, j'aime les Italiens noirs comme moi. Son pran w pran. Wa frè pa w. Antouka, m panse ke m te gen enterè, m te gen enterè pou ke m te fè nou tande mizik sa, Gade Tan. E s on bèl mizik, s on bèl tèks. mizikal, m panse ke m te gen plezi, onè pou ke mwen onore, pou ke m te mete limyè sou gwoup sa a, pou ke m te pale de Cliff, pou ke m te pale de Santo, pou ke m te pale de Freeze. Se toujou pou mwen yon plezi, jan m sot di nou toutalè.